Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon boulèt ke mwen pral fè. Yon boulèt de vyann bèf. Sa se vyann nan m ap montre nou la. Sa se 2 tranch pen mwen pran. Nou te ka pran biswit, nenpòt pen nou vle. Sa se epis mwen ke mwen prepare. Sa se pèsi avèk piman pike ke m blende ansanm, mwen pa t montre nou. Sa se demi tas farin mwen pran pou m ka kenbe, fè boulèt la kenbe pou l fri nan dènye. Sitwon, zonyon, piman dous. Sa se goya, poud lay, pwav, epis du chef, moutad, sòs soya. Donk, se tout sa n ap bezwen pou nou ka mete nan boulèt la. Kounye a la menm, m pral koupe zonyon m epi mete pen m tranpe. Mwen met pen m tranpe, m ap koupe zonyon avèk piman dous mwen pou m ka al fè boulèt la. Sa m ap koupe l la, netwaye l epi lave l, epi pou m al koupe l. Pandan m ap netwaye zonyon an la, nou toujou konnen m pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne avèk fanmi Lindsay Kreyòl la. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa. E si w ap gade videyo sa sou premye, pou premye fwa w tonbe sou li, donk, mwen tou swete w byenvini nan fanmi Lindsay Kreyòl la. Epi pa bliye pataje avèk fanmi w, zanmi w pou ka di w tonbe sou yon chanèl ki fè bon ti resèt manje ayisyen. Donk la m ap koupe zonyon mwen, m pral koupe l an peti de, an ti kare. Ok? La m ap koupe l an ti kare. Donk pa bliye, kontinye pataje, abòne, kòmante, like, epi klike sou klòch notifikasyon an pou lè m poste yon videyo pou ka okouran. Epi sitou, petèt pwochèn videyo ke m pral gen an la, m ka parèt ladann. Donk klike sou klòch notifikasyon pou nou okouran. Kounye a la m pran vyann mwen, mwen mete epis mwen ke mwen prepare ladann, ki byen gou, byen prepare. La mwen mete yon ti paprika, lay, epis du chef, sòs soya, epi moutad mwen ki fini la. Sa se dènye pase a m ap fè. M ap chache yon ti kal ladann, men l fini. Mete tout bon ti bagay sa yo ladann lè w ap fè boulèt ou, li pa ka pa gou. Si w konn fè boulèt deja, ekri m an kòmantè pou di m èske se konsa w konn fè l, kisa w konn ajoute de plis, epi w ka ajoute pòmdetè tou, l ap ede w kenbe l tou, se pa sèlman pen an. Sa se pwav, sa se goya. Ok. Pi sa se pen an, nou te ka mete l avan, men m pa t deside mete l avan, m renmen mete tout afè m ansanm epi pou m al melanje yo ansanm, ok. Ou mete pen an tankou se yon pen ou ta pral fè soup. Kounye a m pral pase l nan paswa pou m pran ma pen an, pou m ka al fè, pou m ka mete nan boulèt la, l ap kenbe boulèt la. Lè w mete l nan lwil la, boulèt la p ap gen tandans pou l al gaye nan lwil la, ok. Se sa. La mwen mete piman mwen avèk pèsi mwen ki te byen blende. Sa se sitwon. M ap mete tou lè de bò sitwon paske vyann mwen anpil. Ok, li pa piti pou l ka gen bon asid epi bon pèsi, bon asezonman, piman pike, tou sa. Epi boulèt nou pa ka pa gou. Ok. Sa se piman dous mwen avèk zonyon. M pa t montre nou kote m te rache piman dous la, men se an peti de tou menm jan avèk zonyon an. L ap fè boulèt la gou, vrèman bon. Si nou te gen ti pòmdetè pile tou, ki bouyi epi ki kraze, nou te ka mete l ladann tou, l t ap vrèman kenbe l tou, men pen an ap kenbe l parèy. Men nou te ka mete pòmdetè si nou vle, men se pa yon obligasyon vrèman. Ok, mwen melanje tout afè m ansanm la, m mete yon ti goya ankò. Epi m ap melanje tout ansanm pou tout byen melanje, byen marine, tout byen, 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 byen marine, epi pou n ka al fè boulèt la. Ok, m mete yon ti piman pike ankò avèk pèsi. Ok, n ap melanje l. M mete yon ti sèl. Ok, nou wè, byen marine l, byen montre nou la. M mete yon ti papye swa sa kouvri l pou l ka rete la pou l fè yon inèdtan pou l ka byen rantre. Kounye a m dekouvri l epi m vide asyèt mwen, farin mwen nan yon asyèt. Epi m mete lwil mwen cho kounya, epi pandan m ap fè boulèt la. Mwen p ap montre nou tout kote m ap fè, men m ap fè yon de twa kanmenm pou m ka montre nou kòman mwen fè boulèt la. Ok, pou n fè l byen won, sa se yon ti zonyon ki te sòti, mwen just pouse l deyò anndan. Ok, pou tout deyò boulèt mwen ka byen swa, byen bèl. La m pase l nan farin nan, nou wè jan m pase l. Ok. Toujou pran yon asyèt epi n pran l. Nou retire kòm kras farin nan, paske si n kite twòp farin sou boulèt la, lwil la pral sal vit. Ok. La mwen gentan fè yon boulèt, m mete l de kote, epi m ap kontinye fè yon lòt ankò pou m ka montre nou. Epi m pa vle videyo a twò long, mwen p ap montre nou tout kote nèt. M ap fè tout rès boulèt yo, ok. M ap fè de twa pou nou, epi m pral mete nan lwil la pou m ka montre nou. Se tout sa wi m te pote pou nou jodi a, zanmi m yo. Pa, donk, toujou kontinye pataje videyo yo, abòne, kite yon like pou mwen, ekri m an kòmantè pou nou di m èske nou te renmen resèt lan, èske si nou konn fè l deja, èske se konsa nou fè l tou. Ok, pa bliye kite kòmantè pou mwen pou nou pale avè m. Ok, nou wè nou ka vire l, nou woule l, nou mete l nan men nou, nou fè l ale vini nan tou lè de men yo, epi boulèt nou byen won, li pran fòm nou bezwen an, ok, epi nou pase l nan farin nan, wè. Byen pase l nan farin nan. Farin nan ap fè boulèt nou, lè n mete l nan lwil la, li pa ouvè, li pa kraze, farin nan fè l kenbe, ok. Donk nou wè. Lwil mwen kòmanse cho, pa kite lwil la ni twò twò cho, ni pou l twò frèt tou. Si l twò twò cho anndan l p ap kuit, si l twò frèt tou, lwil la pral antre. Donk, m pral mete nan lwil la. M pa montre nou tout kote yo m koupe nan videyo a. Ok, la mwen mete l nan lwil la. Nou te sipoze mete plis lwil, men li pral vin kouvri l la. Li pral vin kouvri l, m fè yon ti monte volim fou, m te wè l te yon ti jan two ba. Ok, mwen kontinye mete boulèt nan lwil la. M pa t gen lwil ankò, lwil mwen fini, fè ke la, se pa grav. Nou te ka mete l tou nan ti bonm nan ki sou kote chodyè a. M te ka mete l, men m pa renmen mete l nan veso ki twò fème. M oblije mete l nan chodyè a la. M fè yon ti avanse l pou nou wè. Si nou wè lwil la ap fè yon ti sal, se nòmal, se farin nan ki fè yon ti monte, men m pral fè yon ti retire l talè pou m ka montre nou. Se nòmal nou wè, e sa k fè l ap sal lan. Se farin nan. Si m pa t retire enpe farin menm, li t ap pi sal toujou. Ok, la mwen kòm limen limyè fou a, epi m pral retire boulèt mwen nan lwil la. Sa m te mete deja yo, de lòt yo te kòmanse ap twò kuit, m te retire yo pou yo pa t brile, epi m ap retire sa yo kounya nan lwil la. Epi se tout sa wi m te pote pou nou zanmi m yo. Videyo a pa long, se tout sa m te pote pou nou. Donk n ap rewè ankò semèn pwochèn pou yon lòt videyo, epi m pral montre nou anndan boulèt la jan li byen kuit, byen bèl, epi gou pike. Ok zanmi m yo, mwen di nou mèsi anpil. Pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka di w fanmi w Linse Kreyòl lage yon videyo. Ok. Mèsi tout moun, mèsi tout moun an jeneral. Ok, epi m pral montre nou anndan boulèt la, nou wè. Nou wè jan lwil la sal. M fin fri tout boulèt yo nèt, lwil la sal. Donk, mèsi tout moun, n ap rewè ankò. Bye bye, mèsi.